Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne n ap di w mèsi e si w poko fè li n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Pase, pase, pase. Sa gen, mesye? Sa gen? Talè, gad mwen. Mesye, sa gen, mesye? Ah, ok. Nou mèt kole. Ah, ok, bòs la. Yeah, pa pwoblèm. Ok. Anfòm? Anfòm, wi. Yeah. Degaje w, degaje w. Ok. Degaje w. Mwen an poul. Bon travay, mesye, bon travay, bon travay. Yo! Hey! Ale, e mwen, wi. Ale, si, si, e mwen, ale. E mwen, wi. Gade. Aprè ke misye te fin pyeje Fanfan, ebyen misye jwenn avèk yon patnè li, kote l ap esplike misye li pran nan cho, paske gen yon nèg li fè yon kou, si nèg sa pa mouri, nèg sa ap mache pran li. Ebyen pandan nèg yo fin pale konsa, lòt patnè a di misye ebyen pa gen pwoblèm se zanmi nou ye, m ap kore w, nèg yo ap mache sou wout la, ebyen yo pral tonbe sou Fanfan. Ebyen Fanfan pran nèg yo, maltrete nèg yo anba kou. Fanfan menm manke touye nèg yo. Kòm misye li menm li entèlijan, li gentan pase may sou Fanfan, li di Fanfan se frape l te frape a fè l pa t ka mache epi pandan ke l wè towo a rive sou li, etan done l konnen Fanfan anfòm li ka konbat avèk towo sa, ebyen li menm li te lage pye li. Ebyen se pawòl sa ki sove misye ki fè Fanfan bay misye chans lan. Ebyen jan nou sot wè nan kòmansman videyo a kote nou wè mesye sa yo tap kole foto a te manke cho ansanm avèk gwoup Fantom 508 la. Men sa ki rive sove nèg yo sèke se kandida Fantom 508 la nèg yo ta plake. Ebyen se sa ki fè nèg sa yo pat kite po yo. Ebyen nèg mesye Fantom 508 yo di nèg yo kontinye sal mi an ansanm avèk foto, plake foto toupatou menm si atè a ka pran foto. Mete foto. Ebyen se konsa mesye sa yo te sove, aprè yon ti tan nèg yo te deside lage pye yo pou si yon lòt gwoup ki pa pou kandida sa pa rive sou yo, ebyen nèg yo te lage cha a. Ebyen mèt Jimmy an debake sou Jimmy kote l vin di Jimmy li manke wè l ap fè travay la paske l pa wè l sou beton an. Ebyen Jimmy li menm ki te kòmanse ap fè awogans li monte kote l ap di chak fwa mwen menm m prè pou m atake prepre n ap di m se poko kounya se poko kounya fòk mwen tann epi Jimmy k ap pouse kò li fè gwo awogans ansanm avèk mèt li a ebyen sa te pral dejenere kote mèt li a te pral bay te pral rive bay misye yon leson pou l respekte moun ki sou tèt li. Ebyen mèt li a t ap raple li ke se li menm ki ba l pouvwa ke l genyen an ebyen li ba l yon bèl leson pou lavi. Ebyen Jimmy te vin cool tankou yon mouton. Pandan mesye Fantom 508 yo sou wout la, ebyen yo pral rankontre avèk youn nan zonbi ke Prepre te voye pou al ba yo kontwòl la. Ebyen nèg yo pantan sou zonbi a. Ebyen gen kèk nan nèg yo ki pete bal, men bal yo pat itil anyen. Ebyen lè Spidòm li menm ki se chèf Fantom 508 la wè mouvman an, ebyen li kòmanse ap panse a lè Jimmy te di mwen ba w pouvwa fò w konnen kijan pou w itilize l. Ebyen misye vin pran konsyans ke li gen pouvwa ebyen li chase zonbi a avèk pouvwa li a. Nan brasèz Nathalie tèt li cho paske tout moun dèyè l pou touye l Spidòm dèyè l Astrid dèyè l pou touye l ebyen li tap pale avèk yon granmoun li gen lòt bò lap di granmoun nan se pa chita ap mande m voye foto fòk ou fè yon jan pou retire m nan peyi sa ebyen lè konsa w pap bezwen foto ankò wap jwenn bagay la live ebyen pandan manzè ap pale konsa se lè a Fantom 508 la debake epi yo pran manzè yo arete manzè. Nou tout ki tap gad video sa, E nou tout ki te branche depi lontan, nou konnen Speedom ansanm avèk Nathalie te toujou gen yon ti pwoblèm lajan. Se ke Nathalie te toujou ap pede bon sou misye, vòlè lajan misye epi bay misye pawòl. Ebyen fwa sa, èske nou panse Speedom ap tou fin ak manzè? Oswa èske Jimmy kòm mèt li a di l tounen fè travay, èske l pral sove yon Nathalie ki te ènmi l? Sa nou poko ka konn anyen nan sa. Men sa se kesyònman k ap fèt. Ebyen, si nou ta renmen konn sa k pral pase, ret branche pou rès epizòd yo. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.